Fon pastè, Moïse fon pastè yo vin pran vodouyizan la, achte vès. Aba Moïse Jean-Charles! Depi sou Ariel wi. Pou kounya Moïse ap nan pouvwa Garry Conille an. E pandan Moïse ap manje kòb la tout nan nwit. Mesye, depi silvouplè mesye, Moïse ka nan abiye a wòb fanm, a wòb fanm pou l al manje kòb la. Kounya jodi a Moïse pran moun Jeremi yo. Ey, moun Jeremi yo, pran reskonsablite n. Lè nou wè Moïse pran bòz la vin achte zangi, Moïse se yon pi gwo mafya. Pi gwo vòlè e jodi nou wè e vre sa nap di nap di konsa Moïse Moïse lè w pap ka met pye w atè ankò Moïse ou fini Moïse ou fini tou al vann zangi bagay prezidan Moïse retire sa nan tèt ou. Militan Moïse yo k pral vann zangi si w wè Moïse ka rayi Roody si w wè Moïse ka rayi Roody Kiyès Moïse ka rayi ankò mesye? Chak fwa Roody sou yon tèt cha wi, sou yon tèt cha jodi a wè e Moïse ki di konsa oh sa m gen an m pap ka bay anyen ladan. Sa vle di sèl pou mwen li a se sa la gen anyen m ka bay ladan. E pou sa nou di jodi, e pou sa n ap di sa. Apèl, wè si w pa majistra, se Moïse ki pou pa majistra. Paske Moïse Moïse tèlman mafya, li fè Abel achte vès. Li fè Abel achte vès. De ki Abel w ap pale? De ki Abel? Abel Leson. Moïse, Moïse, Moïse fè Abel achte vès. E Moïse gentan konnen pou kiyès meri a ye. Moïse byen konnen pou kiyès meri a ye. Meri a, meri a gentan gen mèt deja. Meri a gentan gen mèt deja. E Moïse se pi gwo mafya. Si Moïse depi lè Moïse te nan enteryè mesye, li pat bay Abel meri a mesye. Abel se yon nèg ki goumen pou li te gentan gen meri a nan men l. Paske lè w ap gade, lè w ap gade, Moïse gentan li di Abel, li di Abel poze, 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 poze. Mesye, Abel preske fou poutèt bagay meri a. E jodi a l ap gade Moïse. Moïse, atou Moïse anndan pouvwa. Atou Moïse anndan pouvwa mesye, Moïse fè Abel pa gen meri a. Men yo poko met majistra. Yo poko met majistra non. Yo pako met majistra, vle pa vle. Vle pa vle, yo pa bay wewe ap di w menm. M ta kontan Abel majistra. M ta kontan Abel majistra. M batay nan lari a. M batay nan lari a ansanm avè Abel, m t ap kontan Abel majistra. Men, akoz, akoz, akoz Abel pran pa a Moïse, a Moïse, li p ap janm ka majistra, Abel p ap majistra. Abel ap gon pòs wi, Abel ap gon pòs men li pa majistra, l ap majistra. Men ou di meri a gen mèt, kiyès li ye? Nou di Moïse, nou di popilasyon, jou Moïse pran lari a, se pou l bwa kale. Pa gen bagay sa, pou Moïse bwa kale. Moïse anndan pouvwa, ou wè pa l fè tèt ou. Vòlè nan jenès li, w ap gade nan laprès, se mwen k premye di se rezèv peyi a. E mwen k premye mande pou m di lè yo di egal e blan fils, al gade video m di bon peyi a sove. Jodi a egal e blan pase inapèsi l rive nan kote l ale nan reyinyon an, m bliye, li di sekirite a amelyore. E nan moman l ap pale a, yo boule komisarya Gresye. Gresye. Jodi a la si Egal e Blan te gen karaktè moun, otomatik li te ka demisyone. Se la, m al fè yon bak an aryè, m al gade pase Egal e Blan kòm li pi gran pase m, m di anben, misye se yon nèg gèlè ki te konn vòlè nan jenès li, ki vin fè, ki vin fè yon repli, ki pou fè mwen menm kòm jenerasyon asepte l. M te vin asepte l. E m mande pou peyi a padon, paske m te asepte Egal e Blan, jodi a Egal e Blan twonpe m. Jodi a la, e sa fè m di se yon bann vòlè ki la. Son bann vòlè ki la, mwen di pa gen anyen nèg yo ap fè pou Ayiti, pase tout otan Clinton pa ba yo fe vè pou yo fè pou Ayiti, anben yo pap fè anyen pou Ayiti. E sa fè m di, anben jounen jodi a nou menm, nèg Channmas n ap konjige vèb la, se je mange, tu manges. Ou pa ka manje pou kò w. Se je mange, tu manges. Kòman sa je mange, je mange, tu manges? Anben w ap pran, fò w ban m. Kòman w ap pran m? Esplike m bagay la pi byen. Paske nèg yo pa gen pwojè moun, yo pa gen pwojè sosyete, se pran kòb peyi a al sere an Swis, se pran kòb peyi a al sere an Almay, se achte bèl vila, anben nan sa w vòlè yo kòm pèp la analfabèt li pap koupe tèt nou, anben mwen menm je m kale ban m pa m nan. Sa vle di se y ap manje, fò manje. Fò manje paske se konsa l ye. Pa gen afè peyi k ap regle non. Pa gen afè peyi k ap regle. Si Gady Leblanc fils twonpe n la, m pa pale de Garry Conille, tchuip la Martelly te manke l dega la. M te fè m mande laprès padon, paske m se premye moun ki te di byenveni a Garry Conille. Enben, lè m gade Garry Conille, jodi a m ap di peyi a, la primati se 3 premye minis ke l genyen. Premye, la primati, la primati se 3 premye minis li genyen. Fò w poze m kesyon kiyès yo ye? Kiyès yo ye? Premyèman, Garry Conille soti nan Loni, se Loni ki ba li, se Clinton ki ba li se yon etranje. Moïse Jean Charles se dezyèm premye minis. Dezyèm vòlè. E se dezyèm vòlè, se dezyèm chat la. Epi, Ti Claude se nèg ki espesyalize nan tchwe prezidan, se nèg ki espesyalize nan vòlè lajan lè l te premye minis, se nèg ki gen yon espesyalite nan touye moun, nan vòlè lajan, anben li se twazyèm premye minis. An se 3 premye minis ki gen la? 3 premye minis. Kiyès yo ye ankò? Ti Claude, Moïse Jean Charles, Garry Conille. Jodi a m pa konnen, menm jan ou wè gen yon prezidan de 7 tèt, e sa fè m te di, si n voye Ariel ale pa konsa, anben peyi a pral tonbe nan yon boulvès politik, nan yon katchouboumbe politik. Mwen raple nou te konn ap bat bravo la kontètman wi pou Moïse Jean Charles, sa k pase jodi a? Jodi a la, mwen menm se premye moun laprès konnen, m te di Moïse Jean Charles se yon malfini. Pase pi militan pitit Desalin yo te gen pwoblèm avè m, lefètke m te di Moïse Jean Charles se yon malfini. E paske m konnen Moïse byen, Moïse te manje o AVCT. Moïse manje enteryè, jodi a men l pran primati, e sa fè m di Moïse, bout panye m gentan make jiskobou, fò m al nan zangi a. Mwen menm, mwen menm m pa t vle travay nan biwo, tout rèv mwen pou m te travay nan zangi. E nan zangi a m prale. An ou pa nan biwo non? Non m pa nan travay nan biwo, ap pran kle kòm teknisyen. Malgre m se yon refrijeran, lè m pale de refrijeran, m te gen dwa di m se yon frigoris. M etidye klimatizasyon san pilòt. Enben mwen menm tout rèv mwen se nan zangi a m prale. Se zangi a bay plis kòb? Bon, nan zangi a m ap ede Moïse bote zangi. Sa fè nou konnen Gwadloup kab la, hein? Sa fè m pral prezante l nan Karayib. M pral prezante bout panye m devan Jan Mona, devan Romanes nan Karayib. M gentan make bout panye m jiskobou se nan zangi a m prale. Ou pa jwenn misye Okap? Hein? Ou pa jwenn misye Okap? Kèlkeswa kot misye rele m, tout rèv mwen e pou m te travay nan zangi a. Mòy, ou p ap ka manje zangi a pou kò mòy. Tout rèv mwen e pou m travay nan zangi a. Nan zangi a. Laprès, tounen kraze m dòmi, m wè m nan zangi a. M leve, m nan zangi a. Tounen kraze m, tout kote m pase m wè m nan zangi a. Mòy, m dòmi m leve se zangi a. Mwen leve se zangi a. Mwen se, avanyè mwen, avanyè mwen m tèlman ke, m tèlman, m tèlman ap yon bout panye, rivyè, mwen menm avèk kò, mwen menm avèk Dev, Dev, kot bout panye a? Mwen mwen menm avèk Dev, mwen menm avèk Dev n ap peche, n ap peche. Lè m wè m pran bout panye, mwen yon pil zangi. Mesye, tout rèv mwen, m pa t deside travay sou biwo, m pa t deside travay sou teknik, tout rèv mwen te pou m te peche. Mòy, ou pa bezwen al pou etidye CV, men m lage m nan rivyè. Kounye a ou tounen pechè. Pechè m ye. Mòy lage m nan rivyè blofè! Mòy! Blofè! Wi, bout panye.